E m panse ke kote pozitif yo, n ap relate yo avan. Men m panse ke youn nan bagay ki te vrèman pozitif nan sware Klass la, se kominyon fratènèl ki te genyen ant atis envite yo avèk les membres du groupe Klass ke m twouve ki te vrèman fò pandan anivèsè sa a. Des prises de photos très rares ke nou pa janm wè nan mizik ayisyèn nan nou arive jwenn. Pa egzanp, yon prise de photo entre Pouchon Duverger et Shabba. Nou konnen depi aprè separasyon Shabba au sein de Djakout Number One, sa fè plis, sa pral nan 3 zan la. Ebyen, Shabba avèk Pouchon, se 2 moun yo ki pa janm pran foto ansanm, menm si ke yo konn rankontre dans des activités kote ke yo pataje menm stage, yo konn pataje menm espas, yo pa janm bay lanmen, yo pa janm pran foto ansanm. Ebyen, la soirée de Klass, ebyen, te kraze baryè sa. Reyinyon sa avèk la formation musicale Klass te pèmèt Shabba avèk Pouchon Duverger fè foto ansanm, nèg yo pale, e la prestation de Klass ou ankò la prestation de Shabba et Pouchon Duverger, King Kino ki te sou stage, m panse ke se te yon prestasyon ki make moun anpil, kote ke Shabba fè yon bèl jam ansanm avèk Pouchon. M panse sa se des images ke nou te relate kòm des images assez positives pour la musique haïtienne et des images ki te pote anpil kè kontan nan kè fanatik yo ki t ap gade, fanatik yo ki pa t panse si Shabba avèk Pouchon te kapab pataje menm stage pou yo te kapab ofri yon spektak ase inik pour le bien-être de la musique haïtienne. Sa yo se de bagay pou ke nou bat bravo pou yo. La soirée de Klass se yon sware sur le plan visuel, m te ka di, wi, gen anpil bèl tèt atis ki te la, de superbes chanteurs, de gwo mizisyen ki te prezan e de nòt pozitiv ki vrèman kite pou la musique haïtienne ki te depase yon senp selebrasyon. Sa se tout pwen pozitif ke nou relate pour la soirée d'anniversaire de Klass. E bon, kounye a, si m t ap gade kote negatif yo, de bagay m panse ki te ka pote koreksyon pou yon lòt anivèsè de Klass, e m panse ke mesye yo fè ti erè sa a trè souvan nan chak anivèsè y ap fè, sitou sur le plan d'invitation, kote ke lè nèg yo ap envite des artistes vin jwe, li enpòtan pou lè Klass ap fè envitasyon atis yo. Fòk nou pa fè de senp envitasyon pou envitasyon, men fòk des invitations ki ta antre nan yon kad kote ke yon bagay ki prepare. Jodi a la, si ou envite 5 a 6 atis vin selebre ansanm avèk ou, e li ta enpòtan pou ke gon preparasyon ki fèt avèk atis sa yo. Si ke nou pale de sa nou rele nòt negativ nou t ap bay Klass konsènan dosye anivèsè sa, ebyen nòt sa yo, yo t ap dekoule sou sa nou rele envite yo. Envite yo ke nou twouve ki pa t chita nan setup sware a. Envite Klass yo, nou twouve ki te manke antre nan sa nou rele preparatif fèt la. Paske si ke nou vini avèk 6 a 7 envite kòm atis, mizik y ap chante yo, m twouve ke fòk yo ta byen chita nan line-up sware a. An tèm de preparasyon mizikal, an tèm de prestasyon ke atis ki envite yo bay, m twouve ke yo pa t nan nivo mwayèn ditou. E youn nan bagay ke ki vrèman deranje nou, se ke se des artistes ki pase de prezantasyon. M prèske wè tout atis ki te envite vin fè entèpretasyon on mizik Klass yo, tout te prèske pase akote. Èske se on pwoblèm de preparasyon ki te pèmèt ke atis yo pa pase byen? Gen fè efò ke on lòt, men pou sa ke nou konn atis yo konn abitye fè deja nan preparasyon ke yo konn abitye bay, yo pa t odsi de la mwayèn. Se de preparasyon ou ankò dè entèpretasyon ase ba de lechèl. Jiskaprezan, mwen menm m ap mande, èske atis yo pa t repete mizik yo te di yo pral entèprete avèk Klass yo? E deja se de anons ki fèt on mwa davans. Èske atis yo pa t gentan fè preparasyon ankò e aprann mizik yo? M ap gade Auguste Duverger di Pouchon k ap entèprete on mizik, mizik I'm Sorry ke Pouchon li menm li te entèprete. E mizik sa a, m twouve ke Pouchon pase akote, menm si ke nou konnen Pouchon fè anpil efò pou chante l, men Pouchon pèdi twòp pawòl nan mizik lan e Maestro Richie ede misye anpil, men sa vin fè ke moun yo konprann ke Pouchon pa t kenbe, pa t memorize pawòl mizik yo, sa se on mank de preparasyon, on bal ki te gen plis ke on mwa devan l, m panse te ka gen tan pou ke Pouchon te ka memorize mizik lan mye ke sa. Men ou pa ka ap entèprete on mizik pou w pa konn mizik lan. Sa se on prestasyon k pase akote. Sa rive avèk Shabba tou. nan yon echèl ki ase mwend, men nou wè ke Shabba pèdi plizyè ti mo. An konklizyon, prèske tout atis ki te nan envitasyon sware Klass la, anivèsè Klass la, prestasyon yo pa t nòmal ditou. Menm le grand Kinkino, le grand Kinkino m ap gade, e misye fè anpil efò, se youn nan atis ki fè plis efò nan envite yo, men se te pa la grande forme avèk Kino. Men m panse ke pou yon pwochèn fwa ke lè Klass ap fè envitasyon avèk atis yo, fòk atis yo kapab chita nan sèdòp k ap fèt la. Fòk gen plis repetisyon ki fèt pou n kòmsi ke wè se yon bagay ki te prepare. Twòp enpwovizasyon. Gen yon enpwovizasyon ki fèt pandan tout atis yo te sou stage la. M twouve enpwovizasyon sa te vrèman mal pase anpil. Enpwovizasyon ki te gen mizik, mizisyen se yon sèl kòd fanmi an. Enpwovizasyon sa vrèman mal pase paske chak atis ap di afè pa yo, chak atis ap enpwovize nan fason pa yo. Te gen yon kakofoni, te gen yon batay dide sou stage lan ki te parèt vrèman lèd. Se kòmsi se de timoun ki pa menm konn sa ap di sou yon stage. Et ce sont des, kòmsi ke de grosses têtes de la musique haïtienne. Se des artistes ki pase reprezantasyon, ki ap pase lèd nan yon sware konsa. Sa m te twouve ki pa t nòmal ditou. E vrèman, prestasyon atis yo pa t à la hauteur menm de sware anivèsè sa. Men cela Dieu merci, te gen de bòn nòt ki rete, tankou l'image de la fraternité, imaj fratènèl ki te egziste pandan sware sa, li te vrèman nòmal. Imaj kote ke tout atis yo ap trip ansanm, ap jwe ansanm, ap enjoy yo sou stage la. La jeune Danola, ki te pi jèn pandan sware a nan mitan atis yo, m twouve ke ki te jwenn yon bèl asistans bò kot Pipo, menm si prestasyon pa l la tou te pase akote, paske vwa Danola vrèman ba, nòt yo tèlman twò wo pou Danola, ou prèske pa tande sa Danola ap di. M panse ke te sipoze gen plis preparasyon bò kote atis envite yo pou yo te ka pase pi bèl. E franchman, m te atann plis kote de prestasyon nan sware sa. Epi, lòt bagay m te ka di tou, se ke mesaj m t ap atann tou, se ke lè Kino te lanse, li t ap di ke li atann pral gen yon sware, yon sware Klass New Look, m te atann avèk yon repons de maestro a. M te atann de yon sòt de repons ki pote yon espwa. Paske si ke ou nan yon sware kote ke w ap preche inite ant Pouchon avèk Shabba ki pa t janm pale ansanm, ou arive fè yo met tèt ansanm, ou fè yo byen. Men si Kino pale tou de sa nou rele yon sware Klass Nu Look ke nou konnen gen gwo polemik ant 2 maestro yo, ant 2 djaz yo, m te atann a yon jès ou ankò a yon repons pli klè de la part de Klass, de la part de maestro Richie et Pipo sou dosye sa. Sa vin montre ke maestro a pa t à la hauteur de sa l t ap fè an tèm de fè moun byen, pandan se tan nou konnen gen ti pwoblèm ant ou menm avèk maestro Arly, pandan se tan ou fè Pouchon, ou fè Shabba met tèt ansanm pou o byen, men lòske Kino pale de li kwè ke ka gen on bal Klass Nu Look, pa t gen on repons klè ki te bay.